Bonjou, bonswa zanmi mwen yo, byenvini sou chanèl paw la, chanèl Enfo Vwayaj TV. Nou pap bliye swete byenvini ak tout nouvo abòne nou yo. Pa bliye sou platfòm sa, nou la pou nou kapab pote tout enfòmasyon ki gen pou wè avèk randevou, vwayaj, etc. Ebyen nou vin pataje ansanm avèw yon enfòmasyon ke nou jwenn nan bon sous e nan bon ti mamit osijè de vòl e Jamayik, Brezil yo soti pa Ayiti. Ebyen zanmim, avan tou nap envite w pou kapab abòne avèk chanèl la epi bay yon like, pataje videyo ou menm ki apèn rive sou chanèl la, nou baw yon gwo kout chapo e nou diw byenveni yon lòt fwa ankò. Ebyen, si wap gade sou ekran nou an, nou sou platfòm anbasad Meksik an Ayiti, e kote ke li te anonse ke jou kap 30 oktob la pral genyen randevou sou sistèm Mi Consulado. Ebyen, ou menm ki abitye pran randevou sou sistèm nan, ou menm tou ki pat konnen, e sistèm nan pral disponib jou kap 30 oktob la nan 7è30 PM jiska 8è30 PM nan lè Ayiti a. Ebyen, pa bliye, anbasad Meksik lan Ayiti, e pou Ayisyen, pa egzanp, pou Ayisyen espesyalman, genyen 2 tip de viza ou kapab pran, se viza regwoupman familyal oubyen viza vizitè oubyen viza touris. Ebyen, viza regwoupman familyal la se li menm osi ki viza travay. Si ou genyen moun Meksik, l ap voye yon otorizasyon konsila ba ou, e se konsa avèk otorizasyon sa a w ap ale ansanm avèk li anbasad Meksik la. Oubyen ou voye, ou pran yon randevou, oubyen ou voye otorizasyon an sou yon imèl, epi y ap rele w pou yo ba w dat pou w kapab ale depoze dokiman w. Ebyen, ou menm tou ki ta bezwen pran yon viza touris oubyen yon viza vizitè, sistèm nan ap disponib jou k ap 30 oktob la pou pran l tou. Men pa bliye, gen 2 dokiman w ap gen bezwen, se ekstrè bankè avèk yon lèt travay. Si w pa gen lèt travay la, w ap gen bezwen osi yon biznis sou non pou w kapab gen jwenn yon lòt, yon lèt ki apwouve ke ou gen yon biznis sou non. Se 2 mwayen sa yo, yon moun ki ta bezwen pran viza Meksik la, ou kapab pran randevou oubyen regwoupman familyal oubyen vizitè. Men fò ke ou genyen dokiman sa yo ki nou site la a, ki se ekstrè bankè, yon lèt di travay. Ebyen lòt ti enfòmasyon, aktyalizasyon nou vini fè pou ou, se osijè de vòl Ayiti, Ayiti, Jamayik, Jamayik, Brezil yo. Ebyen, nan jou ki sot pase yo, ebyen, lè ou prale vwayaje, nan jou vwayaj la, yo tcheke viza pou yo wè si viza pa fo viza. Men, kounye a, nan moman sa yo, yo pa sèlman fè sa nan jou vwayaj la, yo vin pa fè sa pou byen di w nan jou vwayaj la, men yo mande pou n kapab pase dabò. Se sa k fè, n ap mande w prete atansyon sou enfòmasyon sa a ke nou pral pataje ansanm avè w. Moun yo èpòt la kounye a yo vin avèk yon lòt estrateji, yo mande fòk w al bay verifye viza w anvan w vwayaje, ok. Moun ki gen pou vwayaje yo, nou dwe pase èpòt la dabò. M panse moun k ap vwayaje nan novanm gen tan devan nou, men moun k ap vwayaje nan mwa sa yo la yo, nou dwe pase dakò. Ebyen se konsa jan w tande enfòmasyon an, ou menm ki gen viza Brezil nan men ki se yon vrè viza, epi ou konnen ke se nan OIM ou t al depoze, ebyen jou anvan jou vwayaj ou rive, ou gen pou w pase nan èpòt Tousen Louvèti a Pòtoprens pou w kapab al tcheke viza, al verifye viza. Men si ou menm se pa yon bon viza ou konnen ou gen nan men, se moun ou te bay paspò avèk lajan pou ta mete viza pou ou, se pa nan OIM ou t al siyen, ou pa menm bezwen pase paske ou p ap kapab vwayaje. Ebyen zanmi m pa bliye si ke ou pat ale depoze paspò ou menm menm nan OIM ou tay siyen ou te depoze konnen se pa yon vrè viza ou gen nan men ou pri nan foulay. Ebyen zanmi m konsèy pa m pou ou, ou pa menm bezwen pase nan èpòt la pou al tcheke viza w paske ou pap kapab vwayaje, ou mèt kite plas la pou moun ki genyen vrè viza nan men kapab vwayaje. Pa bliye sou chanèl sa nou pote tout enfòmasyon nou konnen kap itil ou, nou konnen kap bon pou ou. Ou menm yon sèl mwayen ke ou kapab ede nou se lè ou pataje videyo yo epi ou bay yon like epi abòne avèk chanèl la afen ke chak videyo nou poste sou chanèl la ou kapab jwenn li an premye men. Ebyen se tout enfo sa yo nou te pote pou ou. Mande w kapab rete nan de bra papa Bondye, nou kapab rankontre ankò nan yon lòt videyo. A la pwochèn.